Menm lè Carole t ap joure m nan, se ou k te vle ay pran pretèks pou mwen. Se, m ka di w se yon moun ki ap travay ansanm avè m. Depi yon moun travay ansanm avè m, mwen toujou peye l. M se yon bòs, m gen kòb. Wi m gen kòb, m pa montre moun Facebook m gen lajan. Wi m gen kòb. Natacha fè m de seri de bay. Natacha fè konprann son ou di konsa son bouzen mwen ye, son pòv mwen ye. Pase m pa janm fè show off nan Facebook la, mwen gen kòb. Ou wè tout kòb sa se 75 000 dola. Salut salut tout bèl moun mwen yo, Edzeluma Mamacita antre lakay ou avèk yon nouvo videyo. Nou konnen depi mwen rive mwen pote zen. Ti tèt zen jodi an, se Tati Vovo ki vin mete pou Natacha. Natacha Lafontant anpil moun konnen Natacha, gwo dam nan, bèl dam nan ki toujou ap pale de pil lajan li genyen nan Facebook la, ebyen jodi a Tati Vovo vin dezapwouve Natacha, li vin di yon pakèt bagay de Natacha, nou pa ka konnen si se vre ak si se pa vre. Antouka, zen ap kontinye, nap pote pou ou, nap tande sa Natacha ap di, nap tande sa Tati Vovo ap di, se nou kap analize l pou nou konn sak bay verite. Just avan mwen kite nou sou ti tèt zen an, map remèsye chak grenn nan nou menm ki abone avèk chanèl la, m paka pa remèsye nou. Nou menm ki abone depi nan kòmansman e jiska prezan mwen di nou yon gran mèsi. E nou menm ki fenk abone, mwen tou di nou byenveni lakay Manman Sita. An nou tande ti tèt zen an, jodi a nou pral tande vèsyon pa Tati Vovo. Epi map chèche vèsyon pa Natacha poum pote pou nou. Se nou kap analize l pou nou konnen kiyès kap bay manti oubyen kiyès kap bay verite. Mwen renmen nou anpil, mwen tou di nou babay. Mwah! Bonjou eswa bonswa m pa konn kilè nap tande Yvonette Eugène se Yvonette Eugène se li menm Natacha ap jwe avèm se pa premye fwa Natacha ap anmèrdem lap nwim sou Facebook m pa janm dil anyen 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 pase li ka manmanm son moun li pwomotem anpil li just vle pu jourem poutèt mwen te di mwen tap bali 1000 dola. Ok. M te di m t ap bay 1000 dola. Se vre m te di m t ap bay 1000 dola. Men mwen wè li, lè m di m ap bay 1000 dola ameriken an, li kanpe li di konsa, tonnè boule m mande Bondye pou le 2 pitit mwen yo mouri, si w pa ban m 1000 dola, m ap avili w nan Facebook. Ok, m di m pa kyè, ale. Ok, yè mwen te fè yon live. Mwen di gon dam, m gen plizyè moun m bay krèm, se pa sèl Natacha mwen bay krèm, mwen gen plizyè moun mwen bay krèm, mwen di konsa, dam sa depi yon moun ap rele dam sa, li panse se li, se ta, lè yon moun rele l, moun yo panse se Tati. Li toujou ap di konsa, men li wi lè moun yo rankontre ansanm avè l, yo wè se pa mwen menm, yo di non se pa Tati, Tati son tifi trè kout li ye, Tati pa sanble avèk moun konsa. Ok. Chak kon se konsa, chak kon se konsa. Men lè m ba yo krèm, yo pa janm tèlman pwomote m, depi w wè yo bwezen krèm, yo rantre anba vant mwen. Aprè lè m fin ba yo krèm nan, yo retire kò yo sou mwen. Se konsa. Wi Natacha m son moun ki konn bay Natacha anpil krèm wi sak fè i fèm fache mwen pat lonmen non li m pat lonmen nonl li fèm ap ay lonmen nonl kounya Natacha men kijan ye depi wè i fin rantre anba vant mwen krèm li fini se konsa i ye pliske m pat lonmen nonw ou lonmen nonm la ou sal mwen ou te di ou tap vin detrim pou 1000 dola e mwen menm gen plis tout kòb sa ou wè m moutre la m moutre 75 000 dola ameriken M ou t wè ki te nan menm la. Gen labank toujou, ou konnen ou pa ka kite yon pakèt lajan labank. Ou konnen gen labank toujou, ou konnen ou pa ka kite yon pakèt kòb labank. Ok. Natacha di si m pa bay 1000 dola, l ap derespekte m, l ap joure m, l ap sal mwen, l ap di men kijan krèm mwen ye. Ok. Natacha s on moun mwen respekte, men kijan l ye. Depi w wè Natacha s on. Depi w bay krèm, ou pa bay krèm ankò, i vini pi avili m. Men kijan Natacha ye. Lè w wè m bay krèm, Tati Vovo, fè makak, Tati Vovo, krèm li bèl, krèm li bon, krèm li sesi, krèm li selaba, se konsa Natacha ye. Kou w wè li fin jwenn krèm nan nan men m, li retire kò l. Se konsa Natacha ye. Depi w wè l bezwen lajan, mwen toujou bay lajan. Natacha, mwen fè pwomosyon pou Natacha, m pat menm achte boutèy Natacha. Natacha met an pakèt bwa pen, an pakèt bwa pen. Si gen konplent, se mwen menm. Valè moun k ap rele m, bwa pen nan boutèy yo, ou di w trete moun sida, m bay manti pou ou, m di m ansent nan Facebook la, gen anpil moun k ap joure m, yo pa ansent, m di m ansent. Moun yo di oh m jete pitit yo ban m anpil pale anpil poutèt Natacha. Natacha ap mache pran kòb moun yo. Li di konsa li ka fè moun yo fè pitit. Bon dodo lè te jou m rive kay Natacha. E pa bagay pou m te di, jouk ou di w ap atake m. Mwen menm menm moute sou nèt la pou m atake w tou. Dodo a kanpe l ap di w mouda santi. Dodo pa dòmi nan kabann ansanm avè w Natacha. W ap mache di w gen mari, se ou menm ki achte on bwa. Sa k fè m di w ou ka ou achte on bwa, pase nèg la pa dòmi ansanm avè w sou kabann. Te konprann se zanmi w m te ye. W ap fè manti sou mwen. M pa konn di w biznis mwen. Ou konn ap chache nan bouch mwen pou m rakonte w, m ba w anpil manti. On zanmi m gen best friend, ou rele l pou l ba w resèt, li ba w on vye fake resèt. Li di w sa pou sèvi avèk twidèz, pou bet an pakèt resèt. Li ba w an pakèt resèt. Li di pi bete twidèz, pi bete sekrèt, bete lwil, lwil doliv, pi bete lwil dous, lwil bagay yo konn mete sou pancake yo. Li ba an fo resèt. Li di, woy, m ap ay sou do Yvonette. Ou konnen se ti dam sa ki te montre m fè krèm. Li di, woy, m ap ay, m ap ay messed up Yvonette. M ap ay sesi. Bon, m te kanpe, m te konnen tout sa w te di sou mwen. M pa t ap janm best friend w. Se ou menm lè Carole t ap joure m nan. Se ou k te vle ay pran pretèks pou mwen. Se, m ka di w se yon moun ki ap travay ansanm avè m. Depi yon moun travay ansanm avè m, mwen toujou peye l. M se yon bòs, m gen kòb. Wi, m gen kòb, m pa montre moun Facebook m gen lajan. Wi, m gen kòb. Natacha fè m de seri de bay. Natacha fè konprann se yon, ou di konsa se yon bouzen mwen ye, se yon pòv mwen ye. Pase m pa janm fè show off nan Facebook la, mwen gen kòb. Ou wè tout kòb, sa se 75 000 dola m moute sou Facebook la, m montre w. 1. Natacha gon nèg la se yon nèg, nèg la pa menm dòmi ansanm avè l sou kabann nan. Natacha pa fè manje lakay li. Fè konprann men kote nou konn ay manje nou de a, vire tounen se la m konn ay manje ansanm avè w. Ou manti, w ap mache vire tounen. Drama konn ap rele w, yo di Natacha tèl lajan, tèl lajan, tèl lajan wi, remèt moun sa tèl lajan. Mwen menm lè m ap monte m ap fè pwomosyon pou mwen, mwen m pran twòp wont nan Facebook la. Avèk vye boutèy bwa pon yo, tout moun ap di konsa w mete ti bay kalbas, ti kalbas nan boutèy yo. Avèk men kote w konn achte bwa w yo wi, se nan Lelo Haiti. Natacha pa fè m pale. M pa konn rakonte w biznis mwen, m pa konn di w vi prive m, m pa konn di w anyen, just mwen konn ba w kòb pou pale de krèm mwen. Ou vini ou ban m yon valiz pou m fè pwomosyon pou ou. Ok. M ba w 150 dola pou valiz la avèk 3 fa. Se pa ban mwen w te ban mwen l. Ou kanpe, w ap di anpil bagay sou mwen, w ap joure m, w ap sesi, w ap sela ba. Ou vini ou mande m prete 10 000 dola. Ou di moun Facebook ap di w anpil bagay pou w ka fè vant ou. M di Natacha, kote ou wè m jwenn avèk 10 000 dola? Oh, on pakèt kliyan konn ap rele w, on pakèt kliyan. Men, ou konn kijan m ye? M smart. Lè m nan machin ansanm avè l, lè kliyan m ap rele m, m toujou mete yo sou silence, pou y pa tande. Natacha se yon moun ki pa bouyi kay li, se nan lari manje. Natacha se yon moun, se sèl rete y ap bay manti sou tèt li, bay manti, fè makak, yon pakèt manti. Wi Natacha, avèk krèm mwen. Ou wè lè te jou te fè yon live kote m te parèt avèk yon gwo bòl krèm. Tout moun Facebook te wè l, kote m te pote yon gwo bòl krèm pou ou. M p ap bay manti. Kou w wè kòb la fini, ou mande m lajan. Mwen pa ba w kòb, ou vin joure m. Ou konnen depi w joure m, mwen p ap reponn ou. Jodi a m vini pou m joure w bak, pou m pale ansanm avè w bak, paske m pa la pou m degrize w jan tout moun konn ap degrize w nan Facebook. M te ka peye yon moun 300, 400 dola pou pale ansanm avè w, paske m pa wè sa yon bagay pou m ay ba yon moun 300, 400 dola. M te ka monte sou yon paj, m pale ansanm avè w tou. Right? Natacha, fè konprann Dodo pa bezwen w. 1. Dodo pa bezwen w, lè m ka w, lè n ap fè live, lè m chita ka w, menm nan kamera, Dodo pa vle. Fè konprann lè w t ay chante happy birthday, fèt anivèsè w la, se mwen menm ki te fè w kado 5000 dola. Ou te ban m bon sèvis, ou te pwomote byen pou mwen, se pou sa se lè w t ap mache, w ap lave figi w, w ap sesi, sa krèm mwen sèvi. W ap lonmen non lòt krèm moun, sa krèm moun. Ou toujou di konsa, se pou w mennen politik, se pou w konn kijan pou w fè politik. Se sa w te di m Natacha. Pa konprann ou ka blaze m sou Facebook la. Pa konprann, krèm mwen bon, mwen fè bon krèm, s on fi nwa mwen te ye, mwen chanje koulè m, m vin wouj. Pa konn ou ka blaze m, pa konn ou ka di kenpòt bagay sou mwen nan Facebook la. Tande Natacha, fè konprann, w ap di konsa se nèg m ap achte? Yes, si m achte nèg m gen kòb. Natacha ou te gen lajan pou te ka achte menm 3 kay. Remèt mwen sa 75 000 dola m sot montre w kounya la. Remèt mwen pou m pe kòb montre m si w genyen vre. Ou te genyen wi. M pap bay manti ou te gen kòb wi. Ou bay Donald manje tout. Ou te gen yon pakèt kòb. Ou bay Donald manje tout. Ou pa genyen ou tonbe sou po mouda w. Enben mwen menm, se mwen menm ki mèt beton an. W ap bat pou kraze krèm mwen, chak ou monte w ap bat pou kraze krèm mwen, m pa janm di anyen. Anvan m pale avè w on dènye live, remèt mwen 75 000 dola apre m ap pale ansanm avè w. M pa gen anyen pou m di de ou menm. Ou di konsa, m ap kraze labèl. Mwen m son moun, m pa janm konn achte rad la nan Facebook. Ok. Labèl son moun mwen respekte, mwen fè pwomosyon pou li. Ok, fanatik mwen yo ap mande m kote m achte cheve. M achte 3 cheve eswa 4 cheve konsa pou m fè fanatik mwen yo satisfè pou m vann yo. Kote m achte a, Labèl gen kote l achte rad li, kote l achte cheve l, m di a Labèl vin pran sa yo toujou. Ou di se bay Labèl mwen wè, m ap bagay ou vle mete m nan. Bon se ou menm, ou di m pa t di w happy birthday. Men tout kote, Natacha, jan w pale Drama mal, jan w pale moun mal, Natacha, m gen tout vwa w wi, m ka voye w sou Drama pou yo pase yo. Ou di konsa w rantre kò w sou Drama pou ka vann boutèy bwapen yo. Lè m di, bon Natacha, chanje boutèy, y ap wè bwapen yo. Ou chanje m te di w sa? Y ap wè bwapen yo. Natacha, pa fè m pale de seri de bagay, tout sa w di sou mwen, se manti. On madanm marye mwen ye, mwen gen yon sèl pitit. Mari m renmen m e m gen lajan. M gen kòb, m pa fè groupi dèyè moun, whatever depi son moun ki sipòte m, m sipoze satilfè l. Depi yon moun ki fè m fè kòb, m sipoze ba li. M pap manje pou kont mwen. Men si m di w m ap ba w 1000 dola ameriken, ou tonbe ap fè sèman, oh tonnè boule m, m mande Bondye pou m pèdi ap 2 pitit mwen yo, depi w pa ban mwen l, m ap ay sal ou nan Facebook. Yè mwen fè yon live, mwen pa lonmen non, valè moun k ap pwomote krèm pou mwen, valè moun mwen bay krèm pou wouj pou chanje koulè yo, ou kanpe, ou vin derespekte m san m pa fè w anyen pou yon grenn 1000 dola. Mwen rele manbo Similò, m di manbo Similò konsa, mwen t ap bay Natacha 1000 dola a wi, li fè sèman sou pitit li, l ap fè anpil sèman, se pou sa se mwen pa bay 1000 dola. M di manbo Similò ay rele l men l di l ap ay fè live sou do m. Manbo Similò di enben ok pitit mwen, m ap ay rele l. Ou di m konn pale manbo Similò mal. On moun la Miami si m ta malad pou trete m. On moun la si mari m kite li ta rale mari m pou mwen. Manbo Similò s on moun ki wè, ki fè moun pase klas. On moun may klere nan men l deja. M poko travay non, men may klere nan men manbo Similò an deja. M voye moun pou manbo Similò pou di m konsa ke m konn pale manbo Similò mal. Kijan m konn pale mal? Bon kijan m pale mal? Bon ou menm k ap pale manbo Similò mal ansanm avè m, m pa sipoze pale de koze sa yo. Ok, mete yo apa. Ou gen moun ou pa pale mal ansanm avè m? Alo? Hein? M ap rele w mwen live, m ap rele w. Pa gon moun ou pa pale mal ansanm avè w. Ou di manbo Similò pa gen boulwa. Ou di manbo Similò se lajan l ap pran sou moun. M di w se manti w ap fè. Pase mwen ta eklere nan manbo Similò, li wè tout bagay. Se mwen menm ki pa retounen. An nou kite bagay manbo Similò a, an nou pale lòt bagay. Remèt mwen 75 000 dola sa montre w kote tout kòb w yo ou te gen labank. Ou bay Dodo manje tout, w ap fè ti sina, gwoupis dèyè yon nèg ki pa menm rezon, chak konn ap prale kite w, se mwen menm ki konn ap kriye dèyè Dodo pou vini bak. Ou di w ap ay detri m pou 1000 dola mwen pa ba ou, plis ke w fè sèman, se pou sa se m pa ba w 1000 dola. W ap montre ti 50 dola, montre m 75 000 dola m sot ap lage l atè a konsa pa grenn, pa 10, pa 10, pa 10, montre m li, aprè m ap fè yon live m pale ansanm avè w. Natacha, ou di m bat manman m? Kijan m bat manman m? Mwen menm ki mete m nan yon peyi pou m bat manman m? Si m bat manman m, pitit mwen se yon gason li ye, l ap bat mwen tou. Pa gon moun ki pa konnen w nan Miami. Ou son moun ki manti. Ou bay tèt, ou bay manti sou tèt ou. Pa gon moun ki pa rekonèt ou. Se ou menm ki te vle al joure moun pou mwen. Ou te pran m paske m te fin ba w yon 500 dola. Ou pran m, ou mete m bò kote w pou w t al joure fi a pou mwen. M pa t di w joure. Valè moun ki atake m, ki derespekte m, sa m ka di de yo? M pa konn anyen pou m ta di sou, pou m ka joure yon moun. M pa konn anyen pou m di sou moun. Se ou menm ki te pran pretèks ou, w ap di betiz, w ap di se laba. M pa di w joure madanm pou mwen. M pa di w joure moun pou mwen. Fè konprann sa krèm ou w ap sèvi. Se krèm mwen lè m ba ou yo pa ti bout bagay, ou bète ou di ou gen tach a glò. Menm yè m pa t menm pale sou ou, m di yon dam ki di konsa, li gen glan. Mwen gen glan, mwen gen glò. Men se pa avè w m t ap pale Natacha, se ou menm ki pran pretèks pou ou. Ou s on moun ki bwè grenn soumounòl, tout bagay se pou antre ladan, ou pa konnen pye, ou pa konn tèt, ou kanpe pou ka gen moun dèyè w. Lè fini tou a fè w ap di konsa w voye kòb pou moun an Ayiti, ou voye. Pi fò kòb ou voye, se pou nèg ou, pou fanmi nèg ou, pou yo kache, pou yo fè nèg la pale ansanm avè w. Gen de seri de bagay mwen p ap di sou live la, paske lè w rive o bout di nò ake m, m a pale ansanm avè w. Ou pa ka vin di m ap teke gason. Bon m ap teke gason lè fini gen toujou. Gen nan bank genyen la. Gen nan bank genyen la. Anvan w pale ansanm avè m, ti kay ou genyen ki prèske tonbe sou ou a, ay ranje. Apre m a pale ansanm avè w. Ou s on moun ki pa menm gen tan pou yon nèg ou di w marye ansanm avè l, e li menm tou li pa gen tan pou ou tou. Anvan w pale ansanm avè m, ay regle sa yo. Anvan w jape nan Facebook tout lasent jounen w vin debòde, ou pran pwotèks pou ou, ou gen pitit, ou gen sesit, ou gen sela ba, lè fin ou nan eta sa, ou pa gen tan pou fè ti manje, ti sòs bagay pou timoun yo. Ou rete vire tounen w ap pran pwosès. Ou gen yon pil bwa pen w ap vann. Si yon moun ta bezwen achte yon bon boutèy sou nèt la, w ap rele gwo siwo. W ap rele gwo siwo, e sa w rele moral. Se moral ki gen bon boutèy avèk gwo siwo, doktè siwo, se yo menm w ap rele. Aprè, ou menm se bwa pen w ap bay moun bwè. Yo poko arete w, se pou yo arete w paske w ap fè ditò. W ap fè ditò. Enben, mèsi avèk tout moun ki t ap tande m. Bon non mwen se Yvonette Eugène. Ti non gate a se Tati Vòvò. Remèt mwen 75 mil. Ou di konsa s on grapyay mwen ye. Bon grapyay la, li gen kòb. Remèt mwen 75 mil dola lè fini tou. M ap ale nan bank lan lendi si Dye vle m ap ale rale pwent a wout lè fini m poste yo nan boul figi w. Remèt mwen sa, apre m ap pale ansanm avè w. Mèsi avèk tout moun ki t ap tande m. Mèsi Dante ki ban m paj sa. Mèsi avèk tout moun ki t ap tande m. Mèsi avèk Drama Girl. L ap rete, l ap use moun, l ap rantre anba moun pou l vann vye djoba pen yo. Mèsi avèk tout moun ki t ap tande m. Mèsi, babay. Aprè si fon like mwen, m a monte pou li. Mèsi avèk tout moun. Si w bezwen bon ti krèm, rele Tati. Babay. Bizou avèk tout.